sere avèk yon dan sere, ou pa t konn sa? Antouka, madam Martine Moïse li menm, li fè konprann li p ap fè okenn fineray nasyonal pou mari l, an palan de prezidan Jovenel Moïse, e li pa bezwen yon santim, yon yota nan men mouche Leta pou l kapab antere mari l, e l fè konprann li p ap ekspoze anyen mari l nan MUPANAH. Nou tande koze, poukisa madanm nan li menm se konsa l pale, poukisa se yon bagay konsa ke l di, e poukisa li oblije kòde sa l ap di yo, li pa pale aklè. Mwen menm m pa pral eseye dekòde pou nou, paske m twò piti pou m ta separe nan asyèt asayan yo. Mezanmi Haiti Media One yo, si madanm lan vle pale pou dcpj itilize bwat bè ke l gen yon bwat bè espesyal, pase bò bouch madanm lan, fè l pale kouwè jako repèt. Zanmi Haiti Media One yo, gon pakèt eleman denfòmasyon, yon pakèt emisyon ke m fè avèk nou deja, pou m ba nou tout detay ki gen pou wè nan zak maspinay, krabinay ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse la, gen kèk bagay ankò la ke m pote pou ou, ou pral kontan tande yo, pandan ou menm tou, ou kapab etone. Pandan mèsenè yo fin anvayi kay prezidan Jovenel Moïse, mwen te deja eksplike nou kòman nèg yo te itilize estrateji pou te antre anndan e konplo a l pi rèd vre pase wonga. Mezanmi Haiti Media One yo, nèg yo k t ap chèche pran kontwòl espas kay prezidan pandan yo te minote tout ajan sekirite, 21 polisye yo te jwenn anndan. Mezanmi Haiti Media One yo, Jovenel li menm li pase yon pakèt kout fil paske deyò a te cho, nèg yo t ap tire anlè prezidan e pou la premyè fwa yon bagay konsa fèt nan antouraj li, nan vwazinaj li, li pa t konprann sa k t ap fèt la. Ebyen zanmi Haiti Media One yo, m ap fè n konprann, lè prezidan li menm li wè li pran nan tranp, li pran nan mera, li pase yon dènye kout fil, li rele yon gwo tèt nan polis la pou l te kapab di, mwen an danje, tanpri, pote m sekou, gen yon pakèt nèg la ki anvayi m. Ebyen zanmi Haiti Media One yo, se t ap dènye pawòl prezidan Jovenel Moïse, nèg sa ke l te rele a oubyen fanm li te rele a, se m pa konnen, li te nan telefòn, m pa t la nan moman. Moun li te rele a zanmi Haiti Media One yo, li te boude l, li pa t okipe l ditou. Mèsenè yo menm, yo antre anndan chanm prezidan Jovenel Moïse. Monchè m p ap ba w manti, gen youn nan mèsenè yo ki ap pale nan telefòn, Jovenel li menm li te la e misye li menm ki t ap pale nan telefòn nan, mèsenè a, li t ap dekri pwofil prezidan Jovenel Moïse, etan li menm li simen bal sou prezidan, tòtire l, fann tèt prezidan, pete je l, kase ponyèt li, pou n site sa yo sèlman. Men sa k enpòtan e enteresan, ou ta renmen poze m kesyon pou di m, a kiyès mèsenè sa li menm, asayan sa, li t ap pale nan telefòn nan? Monchè, gen yon premye eleman de fòmasyon ke m te jwenn, ke m te pataje avèk ou, kote yo te fè n konprann se tonton ki pote non Badio a, se li menm ki te bay lòd pou tire sou prezidan. Èske avèk misye li t ap pale? M pa konnen. Men sèl sa m konnen, Badio sa a, yo fè m konprann li pale espanyòl kouwè rat. Nou konprann? Enben zanmi Haiti Media One yo, m p ap ban n manti, konplo a, monchè, pou jan l te moute a la, semblerait-il que prezidan Jovenel Moïse, malgre tout efò, malgre nan ti tou l te kapab pase, monchè, gen lè lavi prezidan, li t ap etèn. Men m ap raple nou tou, se pa 7 jiyè a non lavi prezidan t ap etèn. Depi oparavan, lavi prezidan t ap etèn, men Badio li menm, zam li te pote yo nan twoup la, bay li kote nèg yo te konprann yo te loje a, zam yo te wouye, gen k pa twò bon, èske n konprann, gen tou k pa t twò konplè, se sa k fè prezidan li menm, yo pa t deja wete lavi l, ou konprann, avan 7 jiyè. Zanmi Haiti Media One yo, sa k enpòtan, enteresan, ke m pral pataje avèk nou la pou m moutre w ke prezidan Jovenel li menm, li te antoure avèk yon pakèt ènmi, menm jan lòt la te di l, nou sonje, chèf di gouvèneman, pandan l t ap bay yon konferans pou laprès, li di bandi a vès yo antoure l, yon pakèt bandi ki antoure l la, semblerait-il que se pa manti, mouche sa li menm li te fè, semblerait-il te konn yon bagay. Jou swa sa, yo ta pral asasinen prezidan Jovenel Moïse la, sa m pral di w la li vrèman enpòtan e m te bay enfòmasyon deja, te sipoze genyen 24 polisye ki ta pral sekirize kay prezidan Jovenel. Te gen 3 nan polisye sa yo ki pa t prezan. San okenn motif, pa t gen okenn anyen k di poukisa yo pa t la. Mezanmi Haiti Media One yo, pami 3 polisye ki pa t prezan yo, te gen 2 ajan USP avèk youn ki nan USGPN. Nou konn tande sa m di a la, e fidèl Haiti Media One yo, te gen yon toutè anndan kay prezidan ki t ap enfòme tout mèsenè kolonbyen yo mete nan konplotay ke yo ye avèk kèk ayisyen pa bò isit. Ebyen zanmi Haiti Media One yo, sa k enpòtan ki atire lespri m ke m te deja pataje avèk nou deja nan yon eleman de enfòmasyon nan yon emisyon ke m te fè avèk nou, n ap raple nou nan 6 machin ki t al fè kou a, 6, alò 6 machin padon, ki te deplase pou t al wete lavi prezidan Jovenel Moïse, ebyen m ap di nou sa, premye machin nan te gen 3 polisye ayisyen ak 2 kolonbyen. Nou te konn misyon yo, si w pa t byen enbi, al tande oubyen al regade emisyon ke m te fè deja, ou a va genyen kèk eleman denfòmasyon. Pa bliye m di w, te gen 6 machin ki te nan kou a, premye machin nan te genyen 3 polisye ayisyen, piske m sot di nou la, jou swa sa, polisye ki te dispoze pou al sekirize kay prezidan, gen 3 ladan yo ki pa t prezan. M pa di se 3 sa yo ki te nan machin nan non, men antouka. Antouka, nou gran timoun, na va konn sa k bon. Paske prezidan Jovenel Moïse, m pa konnen kisa ke l te genyen avèk moun sa yo, pou yo ta moute tout konplo sa pou y al kraze zo l, krabinen l nan fason anpil nan nou te gentan wè foto ki t ap simaye sou rezo sosyo. Bagay yo anpil, bagay yo dwòl. Men sa m ap di nou zanmi Haiti Media One yo, 24 polisye sa yo, enspeksyon jeneral gentan pran yon mezi konsèvatwa kont yo, yo mete yo yon kote la pou yo kapab tande yo a chak enstan. Bagay yo dwòl, bagay yo anpil zanmi mwen yo e m di n sa deja, peyi Dayiti w ap mache ladan l, ou pa konn bon moun, ou pa konn move moun. Menm jan pwovèb la di, lè w wè mabouya fas ba, ou pa konn sa k mal, ou pa konnen ki sa k femèl. Men sa m ap raple nou, dènye apèl sa prezidan ta pral pase pou l ta pral jwenn lanmò l pa la swit, ebyen li te fè apèl sa a 1 è 34 di maten. E menm jan Yepès li menm ki te fè konprann youn nan mèsenè yo, ki te fè konprann yo pa t pran mwens ke 30 minit pou te kapab egzekite prezidan, pou yo te kraze zo l, jan anpil nan nou te wè a. Zanmi Haiti Media One yo, sa vle di la si m byen konprann, prezidan te ka tonbe inè pral nan dezè di maten. Èske n konprann? Paske dènye apèl la li fèt, li fè l a inè 34 nan moman nèg yo ap chache gen kontwòl anndan, te gen toutè ki t ap ba yo bon jan enfòmasyon, bon jan detay sou prezidan Jovenel Moïse ki te nan match avèk madanm li. Monchè bagay yo tris, bagay yo vrèman anpil pa bò isit, men m ap di nou zanmi Haiti Media One yo, swit avèk ankèt sa k ap fèt la, m konnen ke anpil espesyalis nan dcpj mete avèk ajan FBI, nèg sa yo, n ap jwenn bon rezilta, e m di n deja menm jan Léon Charles li fè konprann, nou nan bon chemen an, nou nan bòn wout la. Zanmi Haiti Media One yo, pandan w ap koute vwa enfòmasyon an, li enpòtan, enteresan pou m kapab raple w avèk Moringa Haiti ki gen 2 pwodui ki deja etale kò l atravè mond lan, gen zouti, gen bann, gen zouti, gen bann, gen zouti a li menm se yon pomad 100 pou 100 òganik, kote w kapab alonje tòlpin nan, ba li bon jan fòm ke w vle, nan mwens ke 2 mwa, ou sipoze jwenn rezilta, swit avèk sa ke w t ap chèche a, li alonje tòlpin nan, li fè l gonfle, l ba l fòm. E pa gen okenn efè segondè, gen bann nan li menm se yon konprime ki fèt avèk 13 plant natirèl, san okenn efè segondè, pran 3 chak maten, nan 7 premye jou yo, ou sipoze jwenn rezilta ke ou t ap chèche depi digdantan swit avèk maladi ke w soufri. Anpil jèn gason pa bò isit kou wè lòt bò dlo soufri paske fredi a fin manje yo, ou pa en bann, ou pa ka kanpe fasil, ebyen avèk gen bann nan, konprime sa a li vrèman efikas. Rele nan nimewo k ap pase a la, plase kòmand ou oubyen ekri ladan l pou w kapab jwenn enfòmasyon. Ekri yo sou WhatsApp. Zanmi Haiti Media moun yo, lòt nouvèl ke m pral ba nou la, Claude Joseph, nou konnen te gen yon ti rekòd, chire pit, ou konprann, li menm avèk Joseph Lambert, Joseph Lambert li menm li pran kalòt la mezi figi l, monchè m pap ba w manti, m pa tande misye lanbanen, talè l pral moute la, ou konprann li pral ba nou yon fent dekò. Zanmi Haiti Media One yo, Claude Joseph li demisyone antanke chèf di gouvèneman, jan blan te mande l la, li bay Ariel Henry plas la, se tonton sa ke prezidan Jovenel Moïse te gen chans nome, men misye potko moute nan tèt peyi antanke chèf di gouvèneman, ofisyèlman. Èske n konprann? Misye pran tèt peyi a, blan te mande l e m di w sa, blan li menm, li pa gen bò goch, li pa gen bò dwat, se youn nan nasyon ki trèt anpil, anpil. Wè m di blan? M byen di l wi, blan. M pa di ki nasyon. Mezanmi Haiti Media One yo, nèg sa yo menm, Core Group te gentan fè konprann yo apiye Ariel Henry, Claude Joseph oblije koube, bò kote gwo tonton sa yo di pa gen pwoblèm papa blan mouche blan, nou dakò, mwen demisyone, li bay Ariel Henry plas la, men nou konnen devan kay Joseph Lambert li menm, nèg ki te gentan boule gaz yo, konprann, al pake machin devan kay prezidan Lambert, èske nou konprann, ala de ka. Antouka, prezidan sa li menm li brè lwil e nèg yo gaspiye gaz pou granmesi paske yo te gentan al negosye pou yo konnen kòman yo pral depatya ti rès tan ki rete paske n konnen blan li mande Ariel Henry il fo ke eleksyon li menm li fèt nan peyi pa bò isit. Bagay yo, bagay yo dwòl, bagay yo vrèman anpil, men pa bliye zanmi Haiti Media One yo avèk aplikasyon ki pote non Zapdil la ki fèt spesyalman pou ou menm, ou menm ki gen ide vin yon gwo komèsan, pa gen pwoblèm, ou gen pwoblèm kliyantèl, pa gen pwoblèm, ebyen download aplikasyon sa, mete sou telefòn ou epi pwoblèm lan li rezoud swit avèk teyorèm ke m sot ofri w la la. E ou gen yon bagay lakay ou tou, ou ta renmen pase l avèk yon lòt moun paske w ap sèvi avè l depi digdantan, download aplikasyon an, fè foto a, mete l sou gwo bout tonton aplikasyon sila, w ap jwenn moun machande l, paske majorite moun ki twouve yo nan kat kwen mond lan, se sou gwo bout tonton aplikasyon sa ke yo fè mache yo. Zanmi mwen yo, ta renmen nou fè pwomosyon pou ou, ta renmen nou vann pwodwi w la, fè yo wè pwodwi w la, pa gen pwoblèm, ekri n sou haitimedia1@gmail.com. Klas politik ki la. Ok. Tan pou l t al nan yon tranzisyon avèk klas politik ki la, pito l al nan eleksyon. L a degaje l chwazi lidè l, èske w la? Epi peyi a awe derape. Lè sa a tout pwoblèm peyi a pratikman pral rezoud. Ebyen si n pa t konn sa, desann atè al mande pou n wè. Kòm maten deba, se verite n pale. E verite sa yo, Se yo k ka fè w ap touye m. Ou mèt touye m pou yo. Men fò w desann anba a tou wi, fò w al tande popilasyon an. Popilasyon an pa nan fè tranzisyon avèk klas politik ki la. Li pa nan fè tranzisyon avèk klas politik ki la. Paske pou pèp la l wè sa deja. Pi fò nèg ki nan klas politik sa la, yo fè plizyè tranzisyon deja. E yo wè, pèp la wè kisa tranzisyon, nan kisa tranzisyon mete peyi a. E, ou konn sa k vin pi rèd la? Pèp la kwaze bra l bay maten la tout. Yo vin konprann tou, gen anpil pawòl yo te fè ap repete kont prezidan Jovenel Moïse. Yo vin konprann jodi a, sa jwèt la ye, aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Enben, li la, l kwaze bra l, l ap swiv, l ap tande. L ap swiv, l ap tande. Alò, wè peyi a. Gen de lè fò w fè yon ti bak pou konprann peyi Dayiti. Fò w fè yon ti bak pou konprann peyi Dayiti. Mizapa ke se yon peyi ki trè mistik, ou la pa rantre nan tout. Men se yon peyi tou jodi a, madam, mesye, de 1986 a 2021, popilasyon gen plis matirite sou le plan politik. Mwen sou trak sa a pèmèt nou resevwa Martin Joseph. Martin Joseph. E la pou e la pou pran misye paske ou gentan antre nan kèk bagay difisil. Depi New York. Martin kòman nou ye? La nou ap pale de matirite politik du kote de la popilasyon ayisyèn. Se sou sa menm li te mande pou fè entèvansyon. Ann ale Martin. Bon, m ap salye oditwa w la. E non m se architecte Martin Joseph. Et je suis le PDG de telehaiti.com. Fò ti pale pi fò. Pale pi fò Martin. Oui, oui. Mon nom est architecte Martin Joseph. Je suis le PDG de telehaiti.com. Pour plus de précision, Télé Haïti. Et je suis docteur en théologie. Daprè mwen menm, e daprè mwen menm, pou kòmanse, m ap fè entèvyou sa a pou m fè nou konnen ke, daprè mwen menm, Jovenel Moïse est mort à partir d'un agent de la CIA. Kisa? Un agent, Jovenel Moïse a été assassiné par un agent de la CIA. Se yon gwo deklarasyon, se yon gwo deklarasyon w fè la wi, Doktè Martin. Wi. Au rang de Bin Laden. Paske se pa nenpòt ti CIA k ap resevwa ti kòb non. M di w au rang de Bin Laden. Sa vle di ke se yon moun ki responsab de sèvis entèlijans amerikèn an Ayiti. Sa vle di ke gon maryaj, olye se gouvènman ayisyen pou ta genyen sèvis entèlijans ayisyèn lan men li, li menm li gen tout sektè prive a, plis li garanti yo sekirite tou, enterè e privilèj, epi an menm tan li reprezante Lèzetazini an Ayiti. Dezyèm bagay, nou la? Ou mèt avanse, avanse, ann avanse. Ann avanse, ok. Lòske Ameriken vin fè echèk avèk prezidan Aristide sou kesyon afè eleksyon, li fè menm jan avèk Jezi. Lè Jezi ap kite, li remèt les clés du paradis à Saint Pierre. Li remèt les clés du paradis à Saint Pierre. Sètadi ke kesyon eleksyon an Ayiti, Ameriken kite Ayisyen lage l nan men Ayisyen, men sepandan, li lage l nan men Sen Pyè. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou pa konprann kreyòl sa a. Kiyès ki Sen Pyè a? Nou pa konprann kreyòl sa a. Kiyès ki Sen Pyè a? M ap vini. Kite m vini. Sen Pyè li menm, se wòl li li menm, tout nèg ou wè k nan opozisyon jounen jodi a. Gen de seri de radyo, se radyo Sen Pyè ke li ye. Bon, se lavwa de Sen Pyè. E nan peyi a. Se kiyès ki Sen Pyè a? Gen de seri de ko, m ap vini. M ap vini. Paske m bezwen fin pase mesaj la. M ap bezwen fin pase mesaj la pou nou kapab fè konklizyon. Ok, ann ale. E gen de seri de, wi, gen de seri de radyo, se lavwa de Sen Pyè. E radyo sa yo, m pa konnen si nou te, kòm nou tout te lekòl Ayiti, se kòmsi se yon pwofesè ki fè yon klas avè w, epi li ba w nòt, epi l al fè w pase konpoze sou nòt la, epi kounye a, pou l wè si w pase, si w pase apati de sa l te di ankò. Sa vle di ke li vini avèk bagay li, li kreye opozisyon an, li, opozisyon an li menm vini, y ap poze opozisyon an kesyon, se menm sa l te gentan di an deja, ke l ap fè opozisyon an repete. Kounye a, lè l fin fè li, pou l kowobore li, li pase lan Valery Numa, li pase lan Marvin, li pase lan tout nèg sa yo, epi kounye a la, gen des lieutenants sur le terrain k ap rele kòmsi ce sont des citoyens haïtiens ki konsène, k ap repete les mêmes points ke opozisyon an deja di ofisyèlman sou radyo sa yo. Kòmsi c'est le peuple. Se sa k fè lè yo tiye Jovenel, yo te kalkile pèp la t ap sot deyò, paske moun sa yo menm yo t ap fè lajan avèk ce représentant Saint-Pierre. E jiska prezan y ap fè kòb avèk Saint-Pierre. Yo pa ka fè anyen san Saint-Pierre. Se kiyès ki Saint-Pierre a? Bon, e daprè mwen menm, se Boulos. Oh, Reginald Boulos. E poukisa mwen di, wi, poukisa mwen menm, poukisa mwen menm mwen di sa, se paske mwen gen yon zanmi m la ki direktè de la BNC, direktè Bank Nasyonal de Kredi an Ayiti. Lòske Jovenel pral mouri, li gentan kouri voye madanm ni a pitit li la. Se zanmi m yo ye. Bon, mwen menm si m te byen a Jovenel, Jovenel t ap sove. Ok. Paske li fè m konnen e pa de moun ki voye madanm yo tou a pitit yo ale aletranje paske yo te gentan konnen sa k pral fèt la. Sa vle di ke se sa pou ta sèvis entèlijans ayisyèn dans les mains du gouvernement haïtien, li dans les mains du gouvernement, I mean, li dans les mains de la bourgeoisie haïtienne. Donk, anfèt, si m byen konprann, si m byen konprann la, donk se Saint-Pierre avèk ajan CIA sa a ki ta òkestre donk tout sa nou gen la, e ki ta òkestre, ou di mwens ki ta planifye asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Si n ap pale, si n ap pale de òkestrasyon, an nou pale de Liliane, an nou pale de Jean Monard, an nou pale de tout moun sa yo, e kòman l rele, André Michel. André Michel konnen l p ap prezidan, pa egzanp. André Michel gon mesaj kounye a pou nou tout get together. Li gentan gen sponsor, l fin fè kòb deja. Li pa bezwen al sou pouvwa ankò. Li gentan touche pou sa l ap fè a. So ou menm kounye a ki ayisyen, ki ou nasyonalis, ki ta renmen peyi w chanje, ou wè misye di w a monchè, ou wè m sakrifye tèt mwen menm menm pou nou gon inyon nasyonal, pou nou ka fè bagay. Li menm li gentan touche. Nèg la ap di sa a, li menm pa gen senkòp. So nèg sa li menm vin sakrifye akoz ke l wè ok nou vle travay ansanm, tandis ke Saint-Pierre gentan peye André Michel, André Michel gentan gen kòb li deja nan pòch li, pandan ke li menm l ap preche w ke a monchè ou pa wè m sakrifye, m te dèyè prezidan, ou pa bezwen al dèyè prezidan. Men solisyon an e pa prezidan. Fò m ba nou solisyon an tou, paske lè m fin bay pwoblèm nan, m fin poze pwoblèm nan, fò m ba nou solisyon an. Sa solisyon ye? Solisyon an, wi, solisyon an se yon bagay ki trè senp. Jovenel mouri akoz de dyaspora ki yn fòs, tande byen wi, pwopòsyonèl a la boujwazi ayisyèn. Men poukisa l mouri? Men poukisa l mouri? Li mouri akoz de sèt fòs pwopòsyonèl ki ta pral elimine enterè, enterè e interest ke ameriken genyen lan ajan CIA sa a avèk la boujwazi. Paske ameriken te konn itilize yo pou tout dwòg ki te konn ap pase sot Kolonbi lan tout peyi, yo te konn itilize Ayiti. Si nou pat konn sa, ameriken achte dwòg. Pou ameriken penetre w, li achte dwòg la, l ale an Afganistan menm bagay. Gon frè prezidan k ap vann dwòg. Lè yo pran lè yo pran misye, misye t ap travay pou CIA, kiyès k ap achte dwòg la? CIA. Sa vle di ke gen de lè lajan antre lan men w, se yon fason pou l ka devlope entèlijans. So se pa di ke lè yon bato pase an Ayiti, nèg yo fè kòb yo, yo distribiye l anwo a, yo manje, yo bwè, yo anfòm. So pa gen pwoblèm paske yo kouvri. Se ajan yo ye, se enfòmatè yo ye, se lan CIA yo travay, tout bagay. Yo pa pral vin dèyè yo. Ameriken pa enterese a bagay konsa, si se kòb w ap fè. Li enterese a entèlijans. Li bezwen konn sa k ap pase de A a Z. Avèk sa, avèk sistèm ke Sen Pyè genyen an, depi se moun, ou wè kounye a w gen pwoblèm ou menm, poukisa w konnen m vin pale lan radyo w la? M vin pale lan radyo w la, lan show la, e paske se ou menm sèlman Mwen wè pa gen pwoteksyon an. Kòman ou ta vle yon jounalis ayisyen nan yon peyi pòv, li gen sekirite? Kòman ou fè nan yon peyi pòv gen sekirite? Kòman ou fè gen madanm ou o Kanada, w ap voye lajan an US ba li? Ou gen la, ou gen fanm ou Ozetazini, w ap voye lajan an US, epi kisa w ye jounalis? Ou pa gen travay, ou pa gen antrepriz. Kòman nou konprann bagay sa yo?